ap tann bagay la rive sou ti pastè. Si jodi a ti pastè prezidan, kisa ti pastè? Mezanmi, m pral chwazi 2 moun ki pral nan final wi. Ki 3 bagay ki t ap enterese ti pastè? 3 bagay ki t ap enterese m, donk, se bandi yo. Donk, jan m ta pral fè yo depoze zam nan, se diferan de Jòb, de Frisline. Sa m konnen. Donk, mwen t ap fè aske nan chak kote ki gen bandi, lè m fin netwaye zòn sa, mwen mete 2 gwo kòmsi sant ladan l. Epi chak bandi pou evite sekirite yo, paske anpil nan yo pa vle depoze zam, se paske yo konnen pi devan yo pral mouri dèyè l. Paske menm yo menm yo konsyan avèk tèt yo, yo fè anpil bagay ki mal. Mwen t ap fè yo depoze zam nan avèk yon pawòl ki konvenkan, epi mwen mete yo nan sans sa, kote ke y ap alèz, y ap jwenn sa yo bezwen an kòrèkteman. Donk, e ankenn moun pa t ap gen aksè pou li menm ta tire yon peta sou bandi sa. Donk, m konnen gen moun ki p ap dakò avè m, men Labib di ne rends pas le mal pour le mal. Sa vle di, gen anpil ki pa vle depoze zam, se paske yo konnen pi devan yo pral mouri, pa gon sekirite fiks vre nan peyi a. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay mwen t ap fè, donk, mwen t ap chache retire yon valè timoun ki nan lari, ti granmoun ki pa ka manje, mwen t ap mete 2 òfelina nan chak zòn. Donk sa se dezyèm bagay la. Epi twazyèm bagay, donk m panse ke mwen t ap fè, mwen t ap chache ankadre tout talan ki gen nan peyi a, paske talan sa yo ka ede peyi a avanse pi devan. Ou t ap kòmsi envesti nan, nan talan yo. Ou vle di nan valè yo. Yes. Petèt ki te ka kòmsi sou mache entènasyonal la pi devan, kòmsi li t ap yon rantab.